Guerrier, nou kòmanse genyen plis enfòmasyon sou imaj sa nou wè yè, nou resevwa la, e ki pa t manke pa boulvèse peyi a, e Bob C te pale de sa, imaj Bob C te swete k fè le tour du monde pou l rive kote l dwe rive, e pou ke gon repons ki jwenn. Nou te panse ke s on bagay ki pase nan zòn metwopolitèn nan, gen enfòmasyon ki te di ke se Tigwav. Nou genyen avèk nou an studio manman jèn sa nou wè ke yo t ap tire bò lanmè, yon zòn ke nou pa konnen, men li menm li avèk nou la, li pral eksplike nou, bay nou plis detay sou sa l konnen, sou sa k pase a, pitit li depi kilè li soti, li pa rantre. Madam bonjou, ou an dirèk, ou sou Karayib FM nan jounal Gran Boulva, n ap resevwa w la. Bonjou Karayib. Se dimanch lan mwen voye pitit mwen an al kot papa l Kafou pou l al chèche yon bagay kòmsi pou n fè ba yo. Ki dimanch? Dimanch. Yè dimanch lan? Yè dimanch lan. Epi, konsa, m gade m wè m pa janm wè l. Epi aprè telefòn mwen sone. Epi m tande yon mesye rele. Li di se manman Fedlè. Men yo pa ba l pale. Fedlè ki? Fedlè Dolcé. Dolcé. Ou p ap viv nan menm kay a papa l? Non, papa l e Kafou l abite. Epi, li di, yo di m, li lan men nou wi, li lan men nou dcpj. M fè, oh. Menm kote a, pitit gason m nan te lakay mwen, li te vin wè m, li sot Kwadèboukè. Epi, li di, Jostin, ann ale, ann ale, ann ale dcpj a. Lè nou kouri dcpj, dcpj di nou, nou pa, la y al chache yo pa wè l. E lè fini yo pa resevwa. Moun yo resevwa se moun ki. Guerrier, nou kòmanse genyen.